Yon sou ti mizik. Sa vle di se yon bagay an kreyòl oubyen an anglè? Ou serye? Ah. Ok, Florence soti yon mizik ki rele Sona. Florence Lucci. Kòman Sona? Yes, Sona. S-A-U-N-A. Mizik se konsa mizik la rele Sona. S-A. S-A-U-N-A. M twouve l, sa vle di menm tit mizik la pa enterese w al tande l. Yeah. Mizik la genyen 13 jou depi l sòti. Jan m t ap di w la, se te semèn dènyè mizik la sòti. Ou konnen, se yon mizik, mwen menm, mwen twouve se yon stil afrobeats. Men, jiska dènyè mizik sa, m ap poze tèt mwen kesyon, èske Florence idantifye sa l vle fè a? Ki definisyon sona a? Je ne sais pas. Je me demande, èske Florence idantifye sa l vle fè nan lavi? Èske l se yon aktris ou dimwens se yon chantez? Paske, medam, mesye, si w pral gade tout notoryete Florence genyen, se pa chante ki bay li. Se videyo li patisipe ladan l kòm aktris, se rezo sosyo, an palan de Facebook ki ba l yon enfliyans, se VH1 ke l te ladan l ki sipòte l, men kesyon de chante a, jiska prezan, men je me demande, èske Florence kwè l se yon chantez? Mwen menm m ap di non, Florence pa yon chantez. Florence poko janm konnen kisa l vle chante tou, kisa l vle fè. Si w pral gade de mizik Florence ap sòti, aprè Florence vin jwenn benediksyon an nan men Maestro Arly Larivière nan videyo Cauchemar ki pral marye avèk fòs li sou Facebook, Florence poko janm fè yon mizik pou di waw non. Florence chante tout bagay, men yonn pa depase lòt. Men pou otan, men pou otan. Ou wè w ap pale de Florence la, yon gwo mizik Souke a ki vin nan tèt mwen. Wè pou otan Didi. Non, mizik, li gon bagay ki ret nan tèt mwen. Si w monte sou YouTube la. Èske w wè souke a? Souke a ret nan tèt mwen. M ap pral vire sou m pa vle pèdi fil panse m Didi. Souke. Wè jiska prezan m konn. Wè si w rive sou Facebook la, nan YouTube la la. Si w pral gade numbers, si w pral gade numbers, w ap bay mizik la anpil enpòtans wi. 1 300 000 view nan 13 jou. Nou konnen milyon pou Florence avèk Blondedy milyon pa anyen. Milyon te ka fèt. Mwen m sezi, m wè Florence pran tout tan sa, li te ka sipoze 6 milyon deja. Se yon bagay trè fasil pou yo kapab mete 6 milyon, 10 milyon de moun ki gade mizik la. Mentnan, wi, ou pale de souke a, men. Wè m sonje moun ta fè lè nan souke. Apre, ban mwen lòt bagay ankò sonje nan mizik la. Bon, definitivman, yo ban m definisyon e sona, sona se small room ki Florence, m panse Florence ka fè tout lòt bagay sof chante a. Paske si w pral gade videyo yo, nan tout videyo Florence ban m, se kote kòporèl la li vann, se bèl dada a, bèl kò a, se sa yo, e kote seksis la li vann. Rien de sérieux aprè. Si ou pale de souke efektivman, konbyen tan souke te fè bò kote moun yo? Paske fè Florence idantifye tèt li, pou l konnen sa l ka fè. Mwen menm Florence, m konnen sa w ka fè. M konnen ou ka fè bèl aktris nan yon videyo klip akote yon gwo atis. Mwen konnen si m ba w pase yon mesaj sou aplikasyon Facebook la la, Pa gen manti ladann, si tout fwa e mwen mete w chita, mwen ba w yon speech pou fè nan yon televizyon, w ap fè l byen, fè sa yo. Pa deranje moun nan chante a. Gen twòp moun ki deja nan chante a. Non, ou pa ka di l pa. Non, ou pa ka di l pa chante. Di pou chak jou l ap eseye, mezanmi. Ban mwen, a mesye, ban mwen, woy! M pa dakò. Men mezanmi, Men mezanmi, men mezanmi, si nou ap aksèpte tout moun nan yon bagay ke yo pa ka fè, alafen, n ap pral mande ki nivo mizik la pral rive. M pa dakò. Ah, bon. Ok. W ap tande? Pa gen moun. M konnen ou renmen Ruth Guillaume, Li gen dwa. M konnen ou renmen Florence, degaje w. Ok, bon, boul la nan pye w jwe. Ok, boul la nan pye w la jwe. Wè, premye bagay, premye bagay. On nèg ki renmen Florence à ce niveau, Florence sot son mizik ou pa t konnen. M pa konnen. Ebyen jwe boul la. Jwe boul la, jwe boul la, jwe boul la. Se pa kesyon de renmen moun nan. Ebyen men bon boul la, jwe non frè, jwe, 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 jwe. M ap di w ke ou pa gen dwa pou di moun nan sa l ka fè ak sa l pa ka fè. Ah, men. Ok. Sa se entimidasyon. Ok, ok, men von papye tenbre ban m. Ok. E avoka a la, men avoka anba cho a. Non, m ap di w ke. Non, men nou konnen m pè nou. Non, m ap di ke ou pa ka di moun nan sa l fè, sa l pa ka fè. M ap pè nou lè pa gen avoka John Toussaint ankò. E paske Florence menm jan atis ameriken yo fè l lan, se nòmal li gen dwa si l santi vwa l oke pou l chante mizik li vle. Li gen dwa pou l egzèse sa l vle nan lavi. Men nou pa gen dwa pou n di moun nan men sa l fè, men sa l pa ka fè. Oke? Li gen fanatik ki sipòte l, li gen yon crowd dèyè l, li genyen, li gen tout sa nenpòt atis ameriken genyen jodi an la, si, bon, m pa konnen. Kounye a la ou pral mezire Florence, ou pral di bon, e poukisa l pa rive nan nivo tèl moun? Non, li rele Florence, kote w wè li ye la, e l p ap deplase kote l ap rive. Ok, ok. Ok? Ok. Epi kite l nan repo, pa manyen l ankò. Non. Si w bezwen cho sa fini, pa pale m de Florence.